Peyi an oubyen tout moun konstate ke gen yon vid la. Leta atè, pa gen dirijan, e moun ki mennen nou la, se kominote entènasyonal lan ansanm avèk Ariel Henry ki mete nou nan yon kawo. Ò nou menm kòm avangad peyi an, kòm dirijan politik, nou se responsab, nou pa ka gade pou peyi nou nan labou. Ebyen nou menm kòm dirijan nou chita, nou diskite antre nou, nou kominike antre nou e nou pran desizyon nesesè pou peyi an. Paske si nou menm nou pa pran desizyon, n ap efase peyi an e y ap mennen nou nan yon gè sivil. Fò n evite sa. Se sa k fè, m sot tande gen yon kanmarad ki t ap pale la a, men li pa te patisipe nan dènyè reyinyon yo. Dènyè reyinyon li pa t la e kounye a mwen menm, E lè nou te fè premyè reyinyon yo, te gen anpil diskisyon. E kounye a, te gen, te vin gon lòt reyinyon mwen menm, Guy, e senatè Guy Philippe ansanm avèk Amazan epi ansanm avèk tou anpil lòt konsène. E se sa k fè ou kontakte m la, m te tyen pou m di tout moun, jodi a nan 75 lan, nan Katalpa, Katalpa 2 si m pa twonpe m, se la nou envite tout pati yo pou yo vin siyen dokiman an e kisa nou te fè. Nou te fè yon premye travay, aprè nou vin finalize dosye an yè e yo rive chwazi jij Durin Junior Duret, m kwè li menm, e poukisa yo chwazi l, yo di se pa yon prezidan oubyen yon premye minis ki nome l, se tout, se jij kou dapèl yo ki chwazi l. Lefètke jij kou dapèl yo chwazi l, paske te gen anpil diskisyon, anpil moun pa t vle ale nan kou kasasyon, te gen twòp diskisyon. E kounye a, moun ki chwazi l o nivo kou dapèl yo, m kwè se paske yo fè l konfyans. Alò, pou n presize, se ke alò, li reprezante jij kou dapèl yo nan CSPJ. Donk, se la w ap pale de chwa, men se pa chwa sa ke nou, se pa chwa ke nou menm nou fè de li a. Ok? Donk, nou pati avèk lide ke si jij kou dapèl yo te chwazi l, donk. Egzakteman, egzakteman. Sa vle di nou, epi tou, gen anpil ankèt ki te mennen de li menm, anpil moun, òganizasyon, pati politik, yo fè kredi e yo fè chwa sa a. Apre sa, li menm, li reprezante lansanm enstitisyon peyi an e nou menm tou, o nivo lòt moun nou chwazi, pa egzanp, tankou Guy Philippe, Se o nivo kesyon bsap, kesyon lapolis, kesyon pwoblèm nan katye popilè yo, anpil lòt pwoblèm ankò, anpil lòt, sa vle di fò gen moun ki pou jere kesyon sa yo e ki gen kapasite pou sa. Apre sa tou o nivo mond evanjelik lan, o nivo mond inivèsitè lan, kesyon fanm yo chwazi e Doktè Françoise. E ki li menm pral reprezante o nivo konsèy la, o nivo konsèy la, se yon konsèy de 3 manm. E nan sans sa a, gen anpil anpil pati politik depi yè ki travay ansanm avèk nou, e maten yo pral poze siyati yo anba dokiman an, e apre sa nou pral fè tout suit nesesè yo. Ki pati deja, alò, èske gen pati deja ki kòmanse siyen ou di mwens se. E pa menm siyen, di m ki pati ki te mete tèt ansanm. Ki te mete tèt ansanm, trè byen. Trè byen. Genyen Pitit Desalin, genyen Konsòsyòm, genyen FRN, FRN se pati Guy Philippe lan. Konsòsyòm tou se Jeantel, se Guy Philippe toujou. Ok, e genyen Lapè, genyen. Ki Lapè? Ki Lapè? E Anakasis. Oh, Lapè Anakasis. Wi, sa vle di, gen anpil, gen anpil, gen anpil òganizasyon, gen anpil pati politik, e gen 5 pati, m kwè maten an ki yo menm yo pa te moun nan monte dokiman men nou diskite avèk yo. E se maten m kwè y ap apoze siyati yo tou anba dokiman an. Epi gen, sa se pati koni yo. Apre sa gen 23 oubyen 24 lòt pati politik ki pa gen twò gwo ora nan sosyete a men ki la epi ki pral apoze siyati yo. Apre sa tout òganizasyon yo, tout moun k ap pran inisyativ leve kanpe nan 4 kwen peyi a. Yo pral apoze siyati yo anba dokiman an. E tout swit aprè, kisa ka pral genyen? Piske Jean Hilaire Lundi ki n te resevwa talè a, li di tout swit aprè, donk se enstalasyon konsèy lan k pral fèt nan Palè Nasyonal. Nou menm, M ap ba w enfòmasyon de dokiman an. Apre sa, lòt branch yo, m poko antre nan yo. Ok. Ba w enfòmasyon sèlman de dokiman an. Apre sa tou, e m pa konn si w te tande yon voice message m te mete deyò lòt jou, avan yè, kote m t ap di moun yo leve kanpe, sitou lè m te gen enfòmasyon yo di Ariel Henry pral antre pa Okap, e m te di moun nan Nò yo, e leve kanpe, e m vrèman kontan, m apresye moun nan Nò yo leve kanpe, e Pòtoprens, m kwè nou de, nou bay tèt nou misyon sa a pou nou kontinye batay politik lan, e batay politik lan li p ap kanpe, paske poukisa li p ap kanpe? Ban m, menm si m ap pale avè w de dokiman, men m ap ba w opinyon m tou sou sitiyasyon politik lan. Sitiyasyon politik lan, peyi a dwe konnen Ariel Henry p ap janm gen dòmi. Menm si l aletranje, li p ap janm gen dòmi, paske non n ap site trè fò e n ap fè tout kalite mouvman kont gouvènman an, paske nou pran tout tan nou pou nou pale. Nou te panse entènasyonal lan, yo te patizan demokrasi. Gen Edesèl, nou tout ki nan Radyo Karayib, m ap pale avè nou maten an, se pou n konnen nou fè tout mouvman pasifik yo. Nou bay konferans, nou fè rasanbleman, nou fè manifestasyon, nou leve kanpe. E pafwa yo menm akile nou avèk gaz, yo kraze manif, yo menm tire bal sou nou. Nou reziste. Jodi an, nou te toujou di, kèlkanswa rezon an, kèlkanswa atak gouvènman an fè kontre nou, n ap reziste, paske nou deside toutan Ariel Henry pa kite tèt peyi an, nou p ap kanpe mobilizasyon. E m ap voye yon mesaj bay kominote entènasyonal la maten an. M ap di yo, Ayisyen yo pa rayi nou. Se nou menm ki koz jodi an, Ayisyen yo, 80 pousan nan yo, yo kont Etazini, yo kont Kanada. E poukisa? Paske y ap sipòte yon gouvèneman iresponsab. E mwen, m te konnen Ameriken yo, Kanadyen yo, se te moun ki te patizan demokrasi. M sezi m wè y ap sipòte yon gouvènman iresponsab, yon gouvènman ki mele nan ensekirite, tande byen wi, yon gouvèneman ki mele nan ensekirite, yon gouvèneman ki kreye mizè, yon gouvèneman k ap arete moun tout jounen, prizon yo plen moun, yon gouvèneman ki kite prizon kraze, yon gouvèneman ki pèdi 39 komisarya polis nan lwès la sèlman, yon gouvèneman k ap arete moun, yon gouvèneman k ap ba moun bal, yon gouvèneman lise fèmen depi 5 mwa, li pa janm fè demach pou lise yo ouvè, yon gouvèneman gen 16 300 fanmi ki deplase, o nivo Kafoufèy, o nivo Laplèn, Latibonit, Latibonit. Olye ke gouvènman pran desizyon pou fè moun sa yo tounen lakay yo, moun sa yo jodi an, yo nan lari. Kè Dyesèl voye Karayib pou wè bagay sa a. Moun sa yo pa gen dlo pou yo bwè. Moun sa yo pa gen kote pou yo dòmi. Moun sa yo pa ka benyen. Moun sa yo pa gen kote pou fè manje. Sa vle di, nou gen tout mal yo pandye sou tèt nou. Ebyen, jodi an, mwen menm, m te an poupale avèk anpil moun tou nan dyaspora a, Kongrè Wanament, pou n wè kouman n ap jwenn yon solisyon. E jiskaprezan, n ap kontinye diskite avèk ni moun Kongrè Wanament yo, ni moun ki nan dyaspora a, ni o nivo tou inisyativ n ap pran yo. Mwen menm, m la, m ap pale antre tout sektè yo pou nou fè yon bagay, yon veritab fwon pou pa genyen dezakò, pou n ale nan menm kote, pou nou vize yon sèl bagay, kòman n ka retire peyi an nan sa l ye la jodi a. Maten an, ou wè maten an m pa atake loksidan. M pa atake loksidan, m vin dekouvri se nou menm Ayisyen ki pou pran responsablite nou. Ok, m vin dekouvri se nou menm Ayisyen ki pou pran responsablite nou. Ou wè, gen moun m avè yo se te se lènmi jire. Ou wè nou antann nou pou nou kapab soti peyi an nan sa l ye la. Ou wè jodi an, m ap pale avèk tout moun. Pa gen moun m p ap pale avè l. Pou yon sèl bagay, kòman m ka, nou kapab retire tèt nou? Ou wè, gen de sèl. Lè m te soti nan peyi Rwanda, m te bay yon konferans, m te di peyi an, yo pral mennen nou vè Rwanda. Ou wè, men la sou teren an la. Si nou pa prese kouri pran desizyon, ebyen nou pral tonbe nan Rwanda a. E sa k fè, n ap fè tout kalite sakrifis, n ap pale avèk menm dyab pou n retire peyi an nan sa l ye la jodi a. Moïse Jean Charles, ou di w ap pale avèk menm dyab, èske sa ta vle di ke gon kèlkonk antant ki jwenn, paske nou menm nan nivo klas politik la, ou menm presizeman, donk tout mouvman n t ap fè yo se te mouvman pasifik, se te manifestasyon. Men sa n sot viv la, se yon mouvman ame. Èske sa ta vle di ke Moïse Jean Charles, li jwenn yon antant oubyen li patisipe nan sa k sot gen la kòm dènye evolisyon ki fè ke jodi an la nou k ap prepare pou n enstale yon konsèy prezidansyèl paske nou anfas yon Leta ki efondre. Ki rapò Moïse Jean Charles avèk mesye sa yo ki gen zam nan men yo e ke Jean Hilaire Lundi prezante kòm de revòlte? Ekoute Guerrier Dieuseul, ekoute Radio Caraïbes. Nou menm nou toujou opte pou n al nan eleksyon, pou n pran pouvwa, pou n mennen peyi a bon pò. Se sa nou opte. E nou p ap chanje liy sa a. Ou wè m pran frap, anpil frap. M reziste d'une façon pacifique pou m retire, pou n retire peyi a nan sa l ye la jodi a. Kesyon sa yo, mwen menm, nou pa bezwen poze m yo. Paske Karayib konnen liy pa m. Karayib konnen Moïse Jean Charles, yon lidè de goch, k ap pwone dyalektik politik lan, k ap pwone kominikasyon politik lan e k ap pwone onètete an avèk teknoloji pou mennen batay politik la. Men gen de bagay m p ap antre nan yo. Men kounye a. Ou pa ka pwofite de yo tou non, senatè Moïse Jean Charles? Non, non, gen de sèl, fò w tande byen. Ou te wè, nou kòmanse avèk manifestasyon o Kap Ayisyen. Lè n fini, nou anonse, nou di n ap vin nan kapital la. Ou te tande l, Guy Thicel. Nou vin nan kapital la. Men nou wè ki rezilta l te bay. Se gaz lakrimojèn, nou konprann, tout moun rantre lakay yo. Ok. Gaz lakrimojèn, non, tout moun pa rantre lakay yo, non. Nou reziste e nou kontinye fè mouvman yo. E jodi ankò, mouvman yo pral kontinye. Poukisa? Paske nou mande minis yo demisyone. Tande byen wi, Karayib. Nou mande minis yo demisyone. Tout minis ki pa retire kò l, ki pa desolidarize yo avèk Ariel Henry, n ap konsidere w kòm Ariel Henry. Nou mande anbasadè yo lage Ariel Henry. Tout anbasadè ki pa lage Ariel Henry, n ap konsidere w tankou se yon Ariel Henry. Answit, nou mande tou, tout moun, paske gen de militan mwen ki t ap sipòte pouvwa, mwen yo kòmanse fè efò, yo mande padon, yo di eskize yo, pa te konnen si Ariel Henry se te yon irèsponsab. M di bravo pou yo. Nou remake gen anpil moun nan sektè ekonomik nan k ap sipòte Ariel Henry. Sektè ekonomik nan, m pa gen anyen avè nou. Se konpòtman nou m rayi. Si nou lage Ariel Henry, nou menm tou, nou envèsti nan peyi an, nou gen dwa. Men pa kenbe yon gouvèneman ki pa bon pou pèp lan, men ki bon pou nou. Kite yon gouvèneman vini ki bon pou nou, men ki bon pou pèp la. Paske mwen menm sèmante sou antèn Radyo Karayib, si Ayiti paradi pou 5 fanmi, se pou l paradi pou tout Ayisyen. Si l lanfè pou tout Ayisyen, fò l lanfè pou tout 3 fanmi oubyen 4 fanmi yo. Se pou nou viv ansanm. Se sa nou bezwen. Nou pa bezwen pou yon gwoup moun ap viv. E kouman nou viv? Yo pran monopòl, yo pran bank, yo mete nou ajenou, yo kraze pwodiksyon nou, yo pran mache ekonomik nan. Okontrè, nou vin rive nan yon faz, nou pa konn kisa pou n fè. Men, m vle di Etazini tou, peyi an gen dirijan ladan jodi a. Se pa nenpòt dirijan. Nou se de goch. Si w wè anpil prezidan nan mond lan ap envite nou, se paske nou gen yon valè o nivo entènasyonal. Pa ògèy, m p ap kite Etazini fè sa l ap fè la a. E dezyèmman, m konnen plan Etazini an. Ki plan Etazini, Johnny Ferdinand? Plan Etazini, se efase nou. Efase nou pou kisa? Nan tan lakoloni, Etazini te ka rantre avèk gwo pwen te vin pran min nou yo. Nan debi monn inipolè lan, yo te ka fè l. Jodi a, tèlman gen konvansyon, tèlman teknoloji avanse, yo pa ka fè l. Men yo bezwen esklav pou yo mete nan tèt peyi an e ki ka fè yo antre avèk twoup pou yo vin pran resous nou yo e yo ban nou yon kawo, yon kawo ki marye avèk yon ensekirite. Ensekirite an, li pa pa aza. Li vize yon bi. Bi an se fè nou kouri. Bi an se elimine nou. Bi an se tiye nou avèk vye pwodiksyon y ap voye ban nou. Bi an se kòman yo ka fè pou efase pèp ayisyen an, pou yo vin pran resous yo, paske gwo peyi yo gen difikilte resous natirèl jodi a. Yo gentan pran je kò yo, kòm Ayiti se yon peyi ki vyèj, ki plen resous natirèl, men yo pa ka vini pou yo pran nenpòt kòman, yo bezwen kenbe yon esklav. E poutèt sa, yo kreye yon kawo. Dezyèm bagay lan, non sèlman resous natirèl, men yo bezwen mache ekonomik lan. Twazyèm bagay lan, yo pè pou Ayiti pa rantre nan yon monn miltipolè. Se pou sa wi nou wè tout dengnan yo ap fèt la mezanmi. Se pou 3 rezon sa yo wi. Pou 3 rezon sa yo, ki gen tout deblozay sa yo anndan peyi a. Alòske nou se Ayisyen, kisa Etazini te ka fè Guy Dessel? Etazini te gen dwa rele nou, li di Ayisyen yo, bon oke, men sa k rive. Nou se vwazen nou, nou se yon grenn pisans. Bon, ann wè si n ka eksplwate min yo ansanm. Paske Ayiti pa gen resous imèn, Ayiti pa gen resous finansyè, Ayiti pa gen materyèl pou sa. Ayiti te ka toujou antann avèk yo. Lè sa a, y ap genyen, n ap genyen. Men yo pa ka vle pou efase nou, pou yo pran tout sa nou genyen, mezanmi. Ò, nou menm tou, se yon pèp. Ò, m ap pwofite pou m di peyi an, pou m di lemonn. Sa Etazini, Kanada fè la jodi a, se pa bagay pou yo te fè pou nou ki moun. Sa vle di nou pa moun, jan y ap trete nou. Alòske nou wè kòman Etazini ap trete lòt peyi. Nou vle mande Etazini, kisa nou gen avè l? Kisa nou gen avè l? Alòske nou te ede Etazini pran endepandans li. Men jodi a, sa y ap fè nou la a, se revòltan. Sa vin fè, ou jwenn tout kalite moun antre nan mouvman an, ou jwenn tout kalite moun fè nenpòt ki bagay. E nou menm, nan dènye konferans, lè ke Ariel Henry deklare l ap fè eleksyon out 2025, l ap remèt pouvwa a 7 fevriye 2026, gen de sèl. Mezanmi Karayib, Ariel Henry te di l deja, li te di l ap remèt pouvwa a 7 fevriye 2024, epi me 7 fevriye 2024 se kout zam l ap mete sou moun. Sa vle di, lè n rive 7 fevriye 2026, Ariel Henry pral di yon lòt koze. E m gen enpresyon, lè yo di Ariel Henry pou l pran 2 zan, 2 zan konbyen ankò pou l fè eleksyon, pou l remèt pouvwa a, men sa Etazini bezwen, ban m di sou antèn Karayib Maten an. Etazini bezwen letan pou yo gentan mete moun avèk zam, avèk minisyon sou otowout Dèlma a. Etazini bezwen letan pou yo mete moun avèk zam nan kè Petyonvil. Etazini bezwen letan. Kesyon zam, kesyon moun ak zam rive Mibalè. Aprè yon mwa l pral rive nan zòn Plato Santral. Aprè 2 mwa l pral rive nan zòn Dondon. Aprè l pral rive Okap Ayisyen. Konsa konsa yo pran tout peyi an nèt. Ayisyen ou gen sèl opsyon, pran mòn oubyen kouri. Epi kounye a y ap vin reye. E ki fòmil sa ye? Ban m ba w fòmil lan Guy Thecel. Fòmil lan, yo te fè l konsa nan peyi Rwanda, e jodi a Rwanda ki te yon peyi nwa, li tounen yon peyi blan. Mezanmi, tan an vin twò modèn, Etazini ou pap ka fè konsa. Etazini alamòd la jodi a. Kounye a se kanpe, diskite, an nou pale, an nou pale, an nou pale. Men pa kesyon an gwo ponyèt, bagay sa yo pa, li pap ka reyisi. Ayisyen yo vin twò eklere, jèn yo vin pi konprann bagay la toujou pase yon seri de moun ki swadizan ki apèl tèt yo entèlèktyèl. Etazini ap manje nou, l ap detwi nou, epi y ap gade. Ebyen jodi an, gon pakèt jèn e anplis genyen kesyon rezo sosyo ki vin ajoute Etazini. Ou pa te wè sa. Epi tou, genyen lidè ki gen gwo dimansyon k ap pale avèk lòt moun nan mond lan, ou p ap ka fè l konsa Etazini. Fò w pale, hein, si w pa pale, w ap pèdi sak, w ap pèdi krab. Alòske nou menm nou opte pou n diskite avèk Lèzetazini, pou n diskite avèk lòt peyi tou nan mond lan. Nou pa gen dwa gen lènmi nou menm Ayisyen yo. N ap pale ak tout moun. Etazini se vwazen nou, poukisa nou pa pale avè l la? Men se sa y ap fè nou an nou pa dakò. E jodi an, dyaspora yo, yo tout prepare yon malèt pou yo vin lakay yo. Paske dyaspora pa dakò pou l peye bil tout jounen. Lè li fin travay mwa a, se 200 dola, 500 dola ki rete pou li. Li pa posib. Dyaspora vle vin lakay li, li vle vin envesti. Ebyen, kisa moun yo bezwen? Se lapè, sekirite yo bezwen. On kesyon avèk Adzani e Moïse Jean Charles. Wi, wi. Senatè, m ta renmen, paske talè ou pale ke nou prè pou nou diskite avèk tout kalite moun pou nou kapab jwenn yon solisyon ak kriz ke peyi ap travèse jounen jodi a. Èske nou deja fè kontak avèk kominote entènasyonal la pou nou jwenn yon apui diplomatik ak demach sa ke nou gen la? M pa fin konprann kesyon an, m pa fin tande l byen madam. Èske nou deja fè kontak avèk kominote entènasyonal la pou yon apui diplomatik nan demach sa ke nou gen la? Ok. M te vle ban nou garanti sa a, m konprann politik trè byen, m konprann batay jeyopolitik la, m konprann batay diplomatik la. Nou pa t ap janm pran inisyativ, menm si mwen menm yon peyi m pa ka pale avè l, m ap mande yon moun pale avè l. Peyi m ka pale avè l tou, m ap mande, m ap pale avèk yo e moun ki rele jij Durin an, li menm tou pou l mete gason sou li, pou l mete gason sou li pou l chèche wè yon seri de peyi pou l pale avè yo. Si li pa vle mete yon komite pou l pale avèk swa Etazini, Kanada, e Lafrans, nou p ap ekate opsyon sa a. Nou pa pral, nou pa mennen yon sistèm otasi. Sa vle di yon sistèm otasi, sa vle di n ap repliye sou nou menm. Non, n ap echwe. N ap pale ak tout moun. Ou wè maten an, m pa atake Lèzetazini. Ou wè maten m pa atake Kanada. Paske m wè nan kafou nou ye la jodi an, fò n pale ak tout moun. Paske moun pa wè si nou pral efase non. Nou pral efase, chè madam. Sa vle di, nou pa pral rete nou pran ti inisyativ nou, nou rete nan yon ti kwen avè l. Non! Nou, depi aswè a, depi avan yè swa, n ap pale ak tout moun, n ap mete, n ap mete, n ap ba tout moun garanti se lapè nou vle, se sekirite nou vle pou nou òganize eleksyon nan peyi a. Nou menm, pitit Desalin yo, nou pa bezwen yon tranzisyon long. Poukisa nou pa bezwen yon tranzisyon long? Paske yon tranzisyon long, li p ap ka ede peyi an sòti. Lefèke li p ap ka ede peyi an sòti, lè sa a, ou pral viv pou kò w, ou pral gen ti kòb w ap antre nan dwàn oubyen DGI, li p ap ka fè Leta a mache. Fò ke gen eleksyon ki fèt. Ò, tout koperasyon ki gen jodi an, fò palman lòt peyi an ratifye l, nou menm tou fò nou gen ratifye l. Ò, si w pa gen eleksyon, w p ap gen palman. Toutan w pa gen palman, ou p ap janm gen gwo koperasyon avèk yon seri de lòt peyi. Oke? Sa vle di, nou menm, nou an poupale avèk anpil moun onivo entènasyonal lan, nou konsidere yo tou, nou pa ka mete yo deyò nan jwèt lan. Sèl bagay, se si Etazini te vle kenbe baryè l, se si Kanada te vle kenbe baryè l, lè sa a nou ta pral mande tout peyi an mete yo deyò. Men kounye a, n ap pale avèk yo, depi ke yo menm yo kolabore, depi ke yo menm yo tande vwa nou, depi ke yo menm yo konprann nan kisa nou ye, byen antandi, si yo pa vle pa, si yo pa vle konprann tou koze yo, men fò yo konprann. Paske nou rive nan yon kafou, kafou a, li depase tout moun, hein, li depase tout moun. Pa gen yon moun ki konnen sa k ap fèt anndan peyi an, pa gen yon moun ki konnen si w leve maten an, w ap ka rantre lakay ou. Paran soti lakay li, li pa ka rantre ak manje. Mesye taksi moto yo, chak jou gen nou k ap plen, yo di w men yo fè jounen an nan lari an, y ap rantre lakay yo san sennkòf. Hein, machann yo, mache ap brile, polis ap mouri. Okontrè m tou pwofite antèn Radyo Karayib, non sèlman m te voye kondoleyans mwen bay Bsap yo lè yo te mouri, men polisye ki mouri yo, m salye fanmi yo, m pataje pèn sa avèk fanmi yo, epi tou moun k ap mouri nan kan yo tou nou voye solidarite nou solidarite pa nou ba yo, n ap travay pou nou retire yo nan sitiyasyon an, e m vle rasire peyi an, m vle rasire peyi an, nou pa t ap kite vid sa la. Nou pa t ap kite sitiyasyon an la kòmkwadire nou pa se yon pakèt initil nou ye, epi toutan blan pa deside, epi nou pou nou pou nou te rete n ap kwaze. Non, pa gen bagay konsa. Dakò, Moïse Jean Charles, n ap pral fini. Alò, e nan dokiman an, mwen wè nou di apati de enstalasyon konsèy prezidansyèl la, dire tranzisyon an pa dwe depase 18 mwa. E pwopozisyon, alò, sa ki ekri nan tèt dokiman an, se pwopozisyon conjointe et solidaire des forces vives, patriotiques et progressistes haïtiennes pour une sortie de crise urgente visant le départ du Premier ministre Ariel Henry. Alò, pou m vini avèk ou la, pa egzanp, ansanm antite sa yo ki gen non e pati yo oubyen asosyasyon yo ki la, èske yo dakò deja? Se vre, paske dokiman ki nan men m nan la, li pa siyen, men si m konprann byen, tout antite sa yo mwen wè la a ki gen non yo ekri anba dokiman an, si yo deja dakò ak sa ki di nan dokiman an. Se sa? E pa dakò. Prepare dokiman ansanm. Ok. Se pa dakò. Prepare ansanm. Li pi fò toujou. Ok. Pi fò toujou. Sa vle di, se sèl bagay pou yo korije ladan, e se pa platfòm Pitit Desalin pou yo mete, se pati politik Pitit Desalin. Se sèl sa yo pral korije. Apre sa, gen sèl gen, m kwè gen 17 pati ankò, an deyò de sa w wè la yo. E gen, m kwè gen plis ke 35 òganizasyon ankò ki voye non yo. E tout dyaspora, gen anpil lòt moun nou pale avèk yo. Tankou wè Kolonèl Réby, li gen pou l fè yon reyinyon maten an, l ap ban nou dizon pa l nan dezèdetan. Apre sa tou, AC, yè swa m pale avèk AC pandan anpil, anpil tan. AC gen yon reyinyon maten an, yo di fò yo pale avèk lòt manm yo. Yo te voye dokiman, te gen yon ti konfizyon nan dokiman, nou voye vrè dokiman an pou yo. E yo te gen premye draf la. Premye draf la, nou pa konn ki moun ki te lage l. E se sa k fè tou, ou wè l ap endui moun nan erè. Se vrè, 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 vrè dokiman se li m voye pou nou. E sitou, se te mwen menm avèk Guy Philippe ki te pale otou de sa nan dènyè minit yo. E nou te antann nou sou sa, nou te pran desizyon an. Nou te di se jij Durin ki li menm ap eseye mennen konsèy lan. E nan sans sa a, Guy Philippe te vrèman kolabore e li menm tou, li te di li pa dakò pou yo mete non l nan tèt bagay la. Ok, w ap pale de Guy Philippe? Wi. Ok. E alò, genyen, ou pale avèk Fanmi Lavalas, pa egzanp? OPL, se de pati ki... Ki ase enpòtan, ase enpòtan. Gon bagay pou nou jere, tankou wè mwen menm m pa ka pale avèk Lavalas, men m te pale avèk dirijan Lavalas, m te mande moun pou yo pale avèk dirijan Lavalas yo, e moun dirijan Lavalas yo poko opine. Apre sa, e genyen. E genyen, genyen pa egzanp genyen boukliye. Ou konnen boukliye se anpil moun OPL ki fè l. Epi tou, d'une façon officielle, m te pale avèk ansyen senatè Leblanc, men nou pa t abòde pati sa a. Nou pa t abòde pati inisyativ sa a, paske nou menm, kisa nou di, gwoup 8 lan, nou pou pale ansanm avèk yo, pou yo wè èske yo menm tou, yo gen yon reyinyon pou yo fè, kòman yo pral diskite sa ansanm avèk nou. E sa k fè w wè dokiman depi yè li pase yè, n ap tann reyinyon maten yo, paske gen anpil gwoup k ap fè reyinyon maten an, n ap tann yo, paske bagay la se yon ijans. Lefètke gen yon vid, peyi a pa gen moun k ap dirije l, Leta atè, e pa gen moun ki ap bay lapolis lòd, e nou chaje ak pwoblèm. Èske, pa egzanp, ou pale avèk Claude Joseph ede, ou pale avèk ekip PHTK, non? E, mezanmi, Claude Joseph, m kwè yo fè 5 apèl a li menm. 5 apèl a li menm, men li menm, kondisyon l te bay yo, kondisyon l te bay yo, li vrèman difisil. M pa konnen, kòm li gen yon dènye apèl, li gen yon dènye reyinyon l ap fè avèk moun ki o nivo. Donk sa vle di li poko bay oke l li menm pou dokiman sa a? Li poko bay oke l, li poko bay oke l, men yo te pale avè l, yo te pale avè l, yo te pale avè l. Apre sa, PHTK. Gen PHTK, yo pale avè l, men te gen twòp diskisyon otou de kesyon PHTK a. Sa te kreye yon gwo konfizyon, men mwen menm, m te di yon bagay, m te di nan sa peyi a ye la a, menm jan Wanda te fè l, te gen anpil bagay mal ki pase, men pou n retire pèp la nan sa l ye la a, fòk gen de konsesyon fò nou fè. Ou wè, jodi a, m aji avèk menm bagay ki kontrè a ideyoloji m, pou yon sèl bagay. Paske anpil moun pa wè sa, Guerrier Dieuseul. Lè w pran, ban m pran egzanp moun ki yo deplase nan kan yo. Moun sa pa konnen si yo pral mouri non, se mwen ki konnen yo pral mouri. Paske lè yo, lè, nan 3 premye mwa yo, yo anfòm. Lè yo pran 6 mwa, 7 mwa, 1 an, yo pa ka benyen, yo pa gen kote pou fè twalèt, yo pa gen kote pou fè manje, yo pa gen dlo pou bwè, yo pa gen manje, yo pa ka sòti. Tout moun sa pral mouri. Men se mwen ki konnen sa. Si w pa fè vit pou retire moun sa yo nan kote yo ye a, y ap mouri. Dezyèmman, Guerrier Dieuseul, ensekirite a, gouvènman an sèvi avè l. Ou wè sa gouvènman an fè, Guerrier Dieuseul? Chak fwa gouvènman an pral nan negosyasyon o nivo entènasyonal, yo ankouraje ensekirite an pou yon seri de vye imaj sòti. Lè w di ankouraje, kòmsi, kòman? Pa egzanp, Ariel Henry pral negosye avèk Kenya oubyen avèk CARICOM, rapid wè kidnapin nan ogmante. Rapid wè y ap tiye yon seri de moun epi videyo ap sòti. Non men, sè tankou Jean Charles, sa vle di, si sa, sa vle di, se tankou pouvwa ta gen manèt la nan men l. Men kounye an, si Ariel rete deyò nèt, se mouvman sa k fè l rete deyò. Donk, m pa konprann. Kisa l benefisye, kisa pouvwa a benefisye de li la? Bon, m di w sa k pase. Chak fwa Ariel Henry pwale nan negosyasyon, w ap wè gen yon seri de imaj k ap parèt. Ban m pran egzanp. Tankou yon dam, m kwè se yon enfimyè yo di m li ye, yo t ap bat. Lè imaj sa sòti, entènasyonal la k ap gade bagay sa a, fò w gen yon konsyans ki di mezanmi ann voye twoup yo vit wi. Sa di, gouvènman ap jwe avèk imaj. Gouvènman an pran ensekirite non sèlman pou l rete, pou l fè plis tan sou pouvwa la. Dezyèmman, pou ankouraje twoup yo vini pou vin pwoteje gouvènman an. Se sa, se sa. Mwen anpil moun ap pale yo pa konprann poukisa twoup yo ap vini. Twoup k ap vini yo p ap vini pou nou non Ayisyen. Twoup yo ap vini pou pwoteje gouvènman an, pou pwoteje enterè loksidan. E nou menm nou konprann sa. Sa vle di, lefètke nou menm gouvènman an ap jwe avèk ensekirite a, kisa Ariel di ki fè li pa fè eleksyon? Tande byen wi Karayib. Sèlman, Ariel ranse moun tout bon vre wi. Ariel di w, men sa k fè m pa ka fè eleksyon an, m gen ensekirite twòp. On kiyès ki la pou bay sekirite Guy Thicel? Se Ariel Henry. Sa vle di, avèk koze ensekirite a, Ariel ap pase 10 an sou pouvwa a. Ariel, pou ta gade vizaj nou, ou panse ou ka jwe avèk entèlijans tout moun anndan peyi an, w ap pran pòz gen ensekirite, alòske gon tranzisyon ki vini. Tranzisyon an di, w ap mete lapè, w ap bay konsèy elektoral, w ap bay sekirite pou òganize eleksyon. Ariel Henry fè 32 mwa la, li pa janm pran okenn inisyativ epi rilaks, la se yon Wagner. An pou nou remèt yon Wagner nèg tèt pa bon peyi nou. An enbesil nou ye, an pou n ap gade, epi tou Etazini vin avèk yon lòt vokab. M demaske yo. Vokab yo vini, ò toutan pa gen, ò pa konn gon tranzisyon nan tranzisyon. M demaske yo nan konferans. M di Etazini, tranzisyon se pa gouvènman k tranzisyon. Tranzisyon se dire de tan, soti kote yon prezidan te mouri pou rive a eleksyon pou bay peyi an demokrasi. Si l pa ka ba nou sekirite, li pa ka ba nou CEP, li pa ka rete la. Avèk avèk koze, ò, on tranzisyon pa gon tranzisyon. On chay dafè ki te vin avè l wi, m demaske l. Epi, m pran egzanp, m di gade peyi Irak, nou t anvayi peyi Irak, epi se nou menm ankò ki chanje gouvènman pandan 3 fwa anvan eleksyon. Epi lè w vin di w pa ka fè l. Li fèt nan anpil peyi, li te fèt nan Ikrèn anvan eleksyon, li fèt nan Bolivi. Epi kounye a lè w di, oh non, pa ka gen tranzisyon, m demaske yo avèk yon seri de vye koze, vye laboratwa prepare. Piga Etazini fè m fache maten an la non. Sa vle di, nou konprann yo, epi yo pran nou tout pou yon bann enbesil, nou pa konprann anyen. An kòmsi Etazini, ou ta gade vizaj mwen, ou ta pran m pou yon egare. Gade Etazini, Etazini panse menm bagay lontan yo, jwe, fè, mete ti nòt, voye ti komisyon. Se paske nou la. Se paske nou la. Se kòmsi nou pran Ayiti pou tout moun, mete tout moun nan menm sak. Nou pa gade zye m, gade Etazini ki panse nou menm, m pa pral pale avèk ameriken yo, men tout moun ki ap pale avèk yo se pou yo pale avèk yo, epi tou m ap di ayisyen yo, m pa gen anyen kòm pèsonèl avèk ameriken yo, m respekte pèp ameriken an, men dirijan yo, sa ap fè nou la a pa nòmal, se yon bagay anòmal, se yon bagay irèsponsab, nou menm kòm dirijan, nou pa ka rete pou n ap gade, e m vrèman kontan Etazini konprann anpil bagay wi. Ou wè si se lontan Etazini tap gentan mete yon prezidan. Men Etazini konprann li pa ka fè sa kounye a paske gen anpil fòs politik sou teren an. Gen anpil fòs politik e Etazini dwe tire leson li kontribye nan mete nou nan kawo sa a. Si l kontribye nan mete nou nan kawo sa a Guy Dyesel, se nòmal nou menm pou nou pran desten nou e se sa k fè menm nou rele anpil fòs, ou wè premye fòs nou rele? Fòs ki gen kapasite pou mobilize moun yo. Ki fòs li la? Ekoute, lè w pran pitit Desalin, ou pran FRN. Se de gwo fòs. Kòman? Lè w pran pitit Desalin, ou pran FRN, pati Guy Philippe la. Oke? Dezyèmman, kou nou pral di, ou pran alye pitit Desalin, alye mesye FRN yo. Lè w pran lòt antite ankò ki gen kapasite pou mobilize peyi an. Sa vle di, otomatikman moun sa yo, nou ka mobilize 80 pousan nan popilasyon ayisyèn nan, ebyen se nòmal, nou menm kòm dirijan pou nou pran responsablite nou. Nou pa pral tann pou nou tann sèt fwa si se etranje. Mwen ban m mande ameriken yon bagay. Ameriken, ban m di nou yon bagay maten an sou antèn radyo Karayib. Ou wè nou pa mande w èd. Ou wè nou pa mande w sipò. Sa ka rive nou gon pwoblèm nou mande w sipò. Yon sèl bagay nou mande w, kite nou pran desten nou an men. Se sa nou vle fè la a. Ou wè, pi gwo bagay Etazini ka fè, tande moun ki monte yo, e ankò lè yo envite w nan sa n rele nenpòt inisyativ k ap pran, ou gen dwa parèt. E Etazini nou pa pral koupe fache avè w, n ap toujou bezwen pale avè w, n ap toujou bezwen èd ou. Men, fò l fèt nan respè mityèl, youn pou lòt. M ap gade w nan zye, w ap gade m nan zye. Se sa diplomasi a ye jodi a. Diplomasi a chanje. Se vre m konnen Etazini li gen fòs lan, e ki sa k fè diplomasi amerikèn nan fò? Se lame li gen dèyè do l lan. Nou, nou pa gen yon lame ki dèyè do nou. Men nou menm, nou gen nou yon pèp, yon pèp revolisyonè, yon pèp ki gen diyite, yon pèp ki konn sa l vle. Sepandan, yo ban nou anpil kou. Wi, nou rekonèt yo ban nou anpil kou. Yo endui nou nan erè. Gen moun ki di gen 500 000 kay vini, nou pran l. Gen moun ki di gen sesi sela, vini, nou pran l. Men, nou te konprann sa te ka pote peyi an vè lebyen. Nou wè se mal, kounye a nou pran desten nou. E nou pa pral fèmen pòt la nou wè menm lè konsèy la vini tout lòt antite Guy Dyesel map di sou antèn radyo karayib tout lòt antite ki estime ke peyi an pa ka rete konsa menm yo pa vin siyen maten an men mèt se aprè on jou aprè on mwa yo vle fò n kolabore pou n retire peyi nou nan sa l ye la jodi a ou wè sa map fè la nap fè l pou plizyè rezon. Premyè rezon an, Desalin te di Gonayiv, pa gen peyi ki te ede nou pran endepandans nou. Si yo vle pran peyi a nan men nou, reveye l. Sa Ebyen, ou wè maten an, ou wè, tanm wi Dyesel, ou wè maten an, nou reveye konsyans nou, Guy Dyesel. Nou reveye konsyans nou, paske nou pa t dwe la. Epi, deklarasyon Delano Roosevelt ki di, sèl fason pou yo pa ni pye yo, divize yo. Etazini, nou konprann, nou konprann fòmil sa a, pa fè l ankò. E dirijan nou yo tou, fò n kite sanwont. Gade konbyen tan n ap mache anndan anbasad yo. Gade konbyen tan y ap trennen nou nan reyinyon. Men kote yo mete, yo mennen nou. Ke tout Ayisyen, m pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen si se ougan w ye, vodouyizan, si se advantis oubyen batis, m pa bezwen konnen. Fò nou chita pou n retire peyi an e dyaspora a. Peyi a p ap ka fonksyone san li menm. Li gen yon gwo wòl pou l jwe. Ok. Wi, Senatè Moïse Jean Charles. Alò, nan dokiman an, paske m t ap eseye gade li la, nou di youn nan misyon Konsèy prezidansyèl lan se nome yon premye minis ak kabinè ministeryèl lan nan konsansis. E nan pati B an, nou di defini gran oryantasyon peryòd tranzisyon an otou de 5 gran chantye. E ladan l, sekirite nasyonal. E kisa n dwe wè nan sa, piske la nou genyen gouvènman Ariel Henry a, ki li menm te fè demand bò kote Loni, ki apwouve l, asavwa voye yon fòs miltinasyonal vin ede retabli sekirite. Donk nou menm nan nivo, nan dokiman sa a, lè n pale de sekirite nasyonal, nou wè kisa? Èske n ap pral toujou fè apèl a fòs lan oubyen gen yon lòt fason ke n prevwa pou mete sekirite nan peyi an e rive, poukwa pa, òganize eleksyon? Gouvèneman an, non sèlman sekirite piblik, sekirite alimantè, sekirite sosyal. 3 bagay sa yo parèt vital pou nou e gen de sa pou ba w garanti. Nan 500 milyon dola ameriken yo ta pral envèsti nan Kenya, nan tout Kenya pou yo vini, nou pa bezwen, nou pa bezwen 500 milyon. Yo mèt kenbe 400 milyon pou yo. Yo mèt ban nou 100 milyon e pou bay lapè nan yon peyi, pou retire peyi a nan sa l ye an, gon bagay pou gen an premye, ou bezwen konfyans. Depi tout moun fè w konfyans, se premye opsyon ki ka ban nou lapè nan peyi a. Fòk gon moun ki monte pou l di gade non, tout zam depoze. Pou l di gade non. Men sa n ap fè, men sa n ap fè, men sa n ap fè. E moun sa a, kèlkanswa moun nan, fò l vini pou l retabli lotorite de Leta. Premye bagay li gen pou l fè. Men mete tout moun an konfyans. E kounye a, ou gen pou w ranfòse polis nasyonal la. Lè w fini, ou pa ka inyore bsap. E menm lame Dayiti ou wè ki la a, ou wè m toujou gen pwoblèm avè l. Jodi a m pap gen pwoblèm avè l paske m bezwen yo menm tou. Se yon fòs yo ye ki gen zam nan men yo. Fò w pale avèk yo, fò w ankadre yo. Avèk sa yo, nou sifi pou n gen ase materyèl, ase fòmasyon adisyonèl. Si Etazini di l ap vin ban nou fòmasyon adisyonèl. Non men pou n al goumen ak kiyès? Pou n al goumen ak kiyès? Ekoute, fòs la, li pa la pou l goumen, paske on fòs lame ki la, li pa la pou l goumen d'une façon interne. Sa ka rive si gen moun k ap fè dezòd, l ap goumen wi. Men deja, li gen pou l kontwole fwontyè peyi an, lame an wi. Li gen pou l kontwole fwontyè peyi an, li gen pou l kontwole kot peyi an, li gen pou l kontwole teritwa peyi an, e li gen pou l kontwole dans les airs peyi an. Men polis la, fò l gen fòmasyon, fò l gen fòmasyon adisyonèl, fò l gen byen, fò gen asirans pou polisye yo. Paske, epi tou fò ba yo tou avantaj pou yo kapab mete tèt yo an konfyans pou yo fè travay la. Lapolis la pou bay sekirite. Se lapolis la ki pou bay sekirite nan tout 4 kwen peyi a. Men fò gen, fò kondisyon ranpli pou reyini. Senatè Moïse Jean Charles, n ap pral fini. Mesye bsap yo, mesye bsap yo, nou ka toujou transfòme yo, non sèlman pou yo kontwole anviwònman peyi an, forè peyi an, men nou ka defini lòt wòl ankò pou yo, paske yo menm tou yo pral gen yon grenn valè nan batay n ap mennen la jodi a. Trè byen, batay n ap mennen la, li pa fèt san gwoup ame yo. Kòman n konte abòde kesyon sa a? Ekoute, gon bagay m pral di maten an e m pa vle peyi an fache. Pèp ayisyen, nou gade sa k ban nou rezilta moun ame yo, se menm sistèm ekonomik lan avèk gouvèneman yo, avèk entènasyonal la. Yo rann nou vilnerab. E lè yo rann nou vilnerab, yo lage zam, yo lage minisyon nan men moun yo. E kounye a, gen moun ki fè anpil erè, yo panse se vini lage kout zam blo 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 blo. W ap tiye 2 moun, w ap tiye 20 moun, aprè 2 zan, bagay la pral vin pi grav. Non, nou p ap fè l konsa. Nou menm, m pral konseye moun ki pral pran peyi a. Premye bagay yo gen pou yo fè, m ap ede yo jwenn lis la. M ap ba yo non ki bay zam, ki bay minisyon anndan peyi a. Sa m ap rann yo sèvis sa a. Y ap rele moun sa yo. Y ap pale avè yo. Sa k pa vle kolabore, y ap arete yo. Y ap sezi byen yo. E answit, ou pral bay yon delè tou nan geto yo pou moun yo depoze zam. Fò bay yon delè wi. E kounye a, nou bezwen moun ki pran tèt peyi an, konpòteman l pou l mete tout sektè an konfyans. Se sa k fè menm nou panse a yo. E sa k fè w wè gen de moun nou fè apèl yo nan konsèy lan, oubyen gen de moun ki fè tèt yo nan konsèy lan, se pou rezon sa yo menm, kòman pou n kalme moun yo, kòman pou n kapab fè travay la, san n pa bezwen goumen antre nou menm avèk Ayisyen avèk Ayisyen. Jodi an, sa t ap fè m mal, epi m prezidan peyi an, m ap bonbade Belè pa egzanp, m ba w egzanp, m ap bonbade Belè lage bonm sou yo, on pakèt inosan pral mouri, moun ki konsène yo ka menm pa mouri. Ou pa ka fè l konsa. M te, sa te fè m mal, m tande gen yon seri de dirijan k ap pale, yo voye achte zam pou vin goumen. E pa konsa w ap fè l, mezanmi. Ou wè, ou wè, ou wè, ou wè moun de dwat yo, yo pa konprann bagay yo. Mwen menm, nou pa pral rantre an konfli avèk pèsonn moun, men fòk tout moun kolabore pou n gen lapè, pou n refè peyi an. E jodi a nou tout wè, tout vil nou yo sal, pa gen dlo, pa gen elektrisite, lekòl pa mache, lekòl pa ouvè, pa gen moun ki gen espwa, tout ka, gade sal ou sou teren an. Pa gen yon avoka ou te konnen ki te gen yon kabinè ki pa kraze jodi a. Pa gen yon notè ki te gen yon biwo ki pa kanpe. Pa gen yon moun klas mwayèn ki te gen yon ti biznis, yon ti boutik ki pa kanpe. Gade sa yo fè mache Tèt Bèf, mache Ipolit. Sa vle di, se sèlman 5 oubyen 7 gwo fanmi elit yo, oubyen 10 gwo fanmi elit yo, ki gen otèl 5 etwal yo k ap mache. Tout lòt moun ki te gen etwal, ki te gen otèl 3 etwal, 4 etwal, tout kanpe. Sa vle di, nou rive nan yon kafou, li pa posib pou se sèlman 9 fanmi, apre sa genyen etranje yo, moun gouvènman k ap viv nan peyi. Li pa kapab konsa mezanmi. Li pa ka konsa. Ebyen, nou menm nou pran desizyon san n pa atake moun. Ou wè jodi an, m te gentan di sa Radyo Karayib, tout moun ki te lènmi m, m mande yo padon si yo panse m te fè yon bagay ki mal. Mwen menm tou, si m panse m te fè yon bagay ki mal, m padone yo. Si nou pa fè sa, nou tout pral mouri tankou idyo. E m ba w garanti, Guy Dyesel, gon pakèt moun ki pa t konnen si sa t ap rive sou yo. Pase m wè moun nan mitan nan mitan Dèlma, m pran m pran l pa egzanp, wè kè yo poze, lè m ap pase yo vrèman kontan. Men se mwen k wè yo pral kite zòn yo kote yo rete a lòt semèn. Yo pa wè sa. Se mwen k wè moun Ench pral nan kouri lòt semèn. Yo pa wè sa. Yo pa wè sa. Paske se deyò y ap mete nou, y ap y ap efase nou. An en mo, Guy Dyesel. Wi, enben, n ap konkli, Senatè Moïse. Wi, n ap konkli. An en mo, m ap di nou fè yon sakrifis. Nou transande diferans nou, pèp ayisyen. M chita pale avèk anpil moun, toujou nan telefòn, pou nou wè kòman nou ka jwenn yon solisyon, yon sòti de kriz pou peyi a. Malgre gouvènman frape nou fò, li bay bal, li bay gaz, gen de fwa gouvènman trennen nou atè tankou chyen. Malgre tou nou pa fè bak. Ou konnen si nou fè bak, men sa k pral rive sou nou. Pèp ayisyen, m ap di entènasyonal lan, Ariel Henry p ap janm ka dirije peyi sa a, li p ap janm an pè. Mezanmi, kite Ariel Henry kote li ye an, e nou menm kite nou pran desten nou, e nou felisite Etazini. Jiska prezan, premyè fwa m ap di sa, Etazini m wè yo di yo p ap voye Marine nan peyi an. Etazini bravo, ou tande rezon. Ou wè kounye a, depi w fin fè deklarasyon sa a, depi w kenbe Ariel Henry, nou pral pale avè w. Nou pral pale avè w pou nou kolabore, pou nou di men kote n ap retire peyi an, men kote n ap mennen l, paske nou santi Ameriken yo vle kolabore. Sa ap gate antre nou, se si nou wè y ap pèsiste avèk Ariel Henry yo an, se si nou wè y ap pèsiste pou yo enpoze yon moun. Epi tou, Guy, sèlman m di yon bagay avan m fini, e pa tankou lontan pèp leve kanpe epi yo vin pran yon moun vin pote ban nou, yo pa ka fè sa ankò. Yo pa ka fè sa ankò. Pèp ayisyen, m ap pale avèk nou sou antèn Radyo Karayib, m ap Lyon ki gon ayewopò la a, Jeremi ki gon ayewopò, Jakmèl ki gon ayewopò, Okay ki gon ayewopò, Kap Ayisyen, Pòtoprens, fè vèy de nwi devan ayewopò yo. Tout Ariel Henry kote li a pa demisyone. E si Ariel Henry pa demisyone, n ap pral chache moun ki o nivo gouvènman an. N ap chache yo kote yo ye. Si gen otèl ki resevwa yo, o, mèt otèl sa a w ap nan cho. Sa vle di, moun gouvènman yo se pou n kòmanse demisyone, fè tande vwa nou, epi mande padon. Jodi an, Radyo Karayib, nou pral relanse, nou pral kontinye mobilizasyon yo. E m te di peyi an, netralize Leta pou Ariel Henry pa jwenn kòb nan administrasyon Leta yo. Imajine nou pa gen prezidan, nou pa gen palman, enflasyon an ogmante. Nou pa gen moun n ap peye nan Leta a jodi an, paske anpil moun ap plen yo pa touche, diplomasi nou an moun yo pa touche. Sa vle di, n ap chèche kote kòb peyi an, alòske yo kwatriple taks sou dwàn, yo triple taks sou DGI, yo triple taks sou OAVCT, hein! Nou rele anmwe atò, epi ensekirite nan deng nou, chak swa nou dòmi, nou pa konn si n ap leve. Mezanmi se twòp atò, nou pran desten nou an men. Ayiti, pa gade dèyè, gade devan tout moun. Retire diferans ki antre nou. Moïse Jean Charles avèk Aristide se 2 moun ki ta dwe montre yo gran pou n retire divizyon ki nan mitan nou, pou n fè tèt kole, pou n fè yon veritab fwon komen, pou lènmi an pa jwenn kote pou l pase menm. M konnen yo pral itilize rele kèk grenn moun akote pou yo vin fè yon lòt bagay. Men, peyi a kanpe la. Mesye ann Ayiti yo ki pran inisyativ lan, rele moun ki te fè kongrè Wanament yo pou nou travay ansanm pou n jwenn yon veritab solisyon, yon fwa pou tout, ni sèlman pou dyaspora nou yo kontan, men pou peyi an kontan. Epi tou, m vrèman kontan remèsye laprès. Laprès akonpaye nou nan batay lan. E anpil entènèt, anpil moun ki gen medya ki sou rezo yo, oubyen medya tradisyonèl yo, nou kontan. A chak fwa n ap pale, nou envite yo, yo toujou prezan pou pèp la tande desizyon n ap pran yo. E maten randevou kase nan Dèlma 75, nan Katalpa, kote ke nou pral resevwa anpil anpil moun ki pral vin bay siyati yo. Pandansetan, n ap kontinye diskite avèk zanmi ki te fè kongrè Wanament yo pou n jwenn yon solisyon definitif pou peyi a. Mèsi anpil, Moïse Jean Charles. Bon lajounen. Mèsi, Radio Caraïbes. Mèsi, mèsi. Alò.